Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou konn trè byen non pa mwen se Dekabès, yonn nan jèn talan, komedyen, etc. Ya, jodi a la nou gen ansanm avèk nou Eric Ulysse ki pote pou nou bòn fèt mawon. Ha, nou sezi. Ebyen, bonjou, bonswa Eric Ulysse. Bonjou, bonswa Dekabès, e mwen salye tout fanatik Dekabès, espesyalman fanatik Eric Ulysse, Ouli Ouli sou non sa n ap vanse. Yes I. Eric Ulysse, kòman ou konprann fèt manman an? Kòman ou resevwa fèt manman an bò kote pa ou? Alò, bò kote pa m, mwen resevwa fèt manman an kòm etan yon kado e mwen resevwa l kòm etan yon bagay ke nou menm anfèt nou resevwa kòm yon don. Pou m di sa, fèt manman an mwen konprann li. Yon manman se yon èt mizèrikòd. Yon manman se yon kreyati pwentizizi, m pa konn nan ki inivè li soti. Yon manman se yon moun ki la pou ede m pare solèy tankou yon parasòl e an menm tan ki pral sèvi m parapli lè dlo vle mouye m. Yon manman se yon moun ki la pou mwen pou fè m soti de A a Z. Yon manman se yon moun k ap fè m soti de enteryè a eksteryè. Yon manman se yon moun k ap retire m de ba a wo. Anfèt, m panse fèt manman sa, mwen konprann li yon lòt fason e mwen resevwa fèt manman yon lòt fason. Dekabès. E brèf, anpil moun tande ti mesaj sa, ti, pou mwen, kòman m te ka di, yon deklamasyon, nèspa? Ti deklamasyon sa. Ti deklamasyon sa. So, e, mezanmi, an pasan fò m di moun yo, e, m ta tou avèti pwojè k ap vini an, non? Non, ou pa bezwen avèti pwojè. Sof ke n ap bay manman yo love la. Ret branche! E, Ulysse, kesyon m gen pou ou, èske w raple w de 5 an a kontinye, ki premye istwa pa w, istwa ki plis make w, istwa ki plis make w nan moman sa yo? Ya. Istwa ki pi make m, se yon lè, men se yon istwa komik, se yon lè, m sonje, pou moun ki te Ayiti, e ki Ayiti. Avan tou, eskize m, si w gen dan pou ri, ou mèt prepare w pou ri paske yon istwa funny. Ya, ou mèt kontinye. Pou moun ki Ayiti, e pou moun ki te Ayiti tou, ki te konn yon ti farin ki bon, ki rele farin pòmdetè, epi, men m sonje te gen yon dam ki te rele Toutou, manman m te voye m al achte yon ti farin pòmdetè ka Toutou pou l te fè yon ti labri. Men m te renmen farin pòmdetè anpil, anfèt. Mwen tou pati avèk ti chalimo mwen, nou konprann, epi manman m voye m achte pou yon afè de 10 goud farin, lè sa 10 goud te bay bon sèvis. Epi. Ou men ou la ansyen tou. Monchè, e figi a ki yon ti jan. Anfèt, mwen pati ak ti chalimo m, epi se te yon ti sachè woz e blan, epi m, ou konprann, m pran ti woulib chalimo m, epi pandan m ap vini m tout hood, m ap fimen, ou konprann, m ap fimen farin pòmdetè. Ou prèske rastaman. M prèske rastaman, m ap fimen. Epi tout anndan m dous. Lè m rive lakay mwen, anfèt, lè m pote ti farin pòmdetè a ba manmi, lè manmi rive, lè l gade l wè chache a flobo, ou konprann, lè l flobo, epi manmi. Ou gentan fin nan yon bò farin pòmdetè. M gentan fin mete yon bò farin. Epi lè dlo farin, ou konprann, dlo labouyi prèske fin sèch, epi manman m poze, l pran ti farin li l al depoze la, epi men kounye a mwen menm ki panse manmi ki pral ban m yon 10 goud pou m al reachte ankò, m pral refimen. Epi poutan se manman m mete yon men dèyè do l, m bay kòb li pral lonje ban mwen, epi se manmi kounye a k ap vin ak yon ti dano, ou konprann. Sa k dano a? Monchè, yon frèt. M ka wè sa frèt, yo te rele yo matinèt rigwaz, men manmi se yon. Plis, moun yo ka plis konn non matinèt lan, paske moun ki nan lòt zòn yo, konprann mwen. Se yon ti dano, men jou sa a, apre m fin fimen farin pòmdetè, m tèlman fimen dano, m p ap ba w manti, m ay. Ou danse tout dans. Monchè, tout dans. Se te pi bèl istwa m ap Wayayay, wayoyoyoy, woyoyoy. Bon, depi w fin rale ti farin pòmdetè, ou ka danse dans sa tou. Faya. Ya. E se yon trè bèl story. E m konnen ke si m ta di nou chak la k ap gade la, ki istwa pa w, e ke yon ti istwa ke ou p ap janm bliye, yon istwa ke ou te jwe, hein, ansanm avèk manman w. Se kòmsi yon semi fim. Chak moun ap gen yon ti bagay ki vrèman diferan e genyen ki vrèman konparab tou, paske ou ka rakonte m yon istwa ki te pase ou menm nan yon tan, epi mwen rakonte w youn, se kòmsi se menm bagay la nou rakonte. Donk, e, Ann nou pran yon ti poz mizikal ansanm avèk Abner Peyizan ki gen yon mizik Manman e ann al gade, koute epi n ap retounen toudeswit. Mèsi anpil. De retour après la pause. Donk, kesyon mwen genyen pou nou, mwen genyen pou ou tou. Èske ou panse nan moman la, pou jan eta peyi a ye a, èske ou panse tout manman yo ap fete? Monchè Preval te di yon bagay, e se yon moman klowòks li vin pou l tiye nou. Men, selon ou, ou panse tout manman yo ka fete nan peyi nou, Kwabosal? Hein? Gen manman k ka fete sou pay? Bon, e sa ka rive, sa ka rive, paske nou pa sot gade mizik e Abner Peyizan an. Kisa w wè l bay manman nan fèt? On ti flè. Donk, ou pa bezwen fè yon gwo gwo bagay pou fè manman w santi li erez. Donk, sa k konte a se jès lan. Eh, manman m ap gade m la! Manman ap gade m la, nou a long distans. Mwa! E pil bizou pou ou, manmi cheri. Donk, e ou pa bò kote m, se pa tout moun tou ki jwenn chans. E menm a long distans pou manman yo ye, genyen ki pa gen manman tou. E pou li, li kòmanse, e Dekabès nan prefèt la, li ba manman l yon graten boule. Bon, e konsa manmi sa manman l fete. Mwen renmen nou anpil. M swete ke fèt sa byen pase pou nou, pou n tann lòt fèt k ap vini an. Malgre m konnen kòman eta peyi nou ye, espesyalman manman ki Ayiti yo. Kouraj e bòn fèt. Anpil love pou nou. Anpil love. Ciao!